bibliothèque Yves Sévère de Léon. Donk, ki rezon ki fè ke nou ba l non bibliothèque Yves Sévère? Se paske Yves Sévère se te yon prèt ki te nan kominote an, ki te e li konstwi espas ke bibliyotèk lan loje an, li konstwi kolèj Bon Pastè tou, e menm ke dispansè a tou. Donk, piske espas la se Legliz katolik ki ba nou l, donk pou nou fè, pou nou rive reponn avèk yon ansanm de egzijans, nou di bon, Yves Sévère, etan done se yon moun ki te fè pasaj nan kominote a e ki te kwè nan edikasyon, e piske espas la se yon espas edikatif, donk nou ba l non kote bibliyotèk kominotè Yves Sévère de Léon. Men se yon bibliyotèk tou ki finanse pa Fondasyon Digicel e avèk pwogram Konbit pou Chanjman sizyèm edisyon an, ke se òganizasyon JLDH ki te patisipe nan Konbit pou Chanjman, ke nou vin rive genyen sizyèm edisyon an, nou pami 3 òganizasyon ki te ganyan yo. Donk se sa fè ke nou vin genyen bibliyotèk la, nou mete nan kominote an, o sèvis de jèn yo, o sèvis de tout kominote a an jeneral. Ok, men antanke yon bibliyotèk, nou konnen le pli souvan nan milye riral yo, nou konnen se de bagay ki pa gen kòm kilti, nou kapab di sa, e pou timoun yo swa vini nan bibliyotèk oubyen vin li. Pa rapò avèk nou menm ki Leyon, kòman sa ye? Donk, m kapab di ke, evidamman, piske anpil jèn nan kominote a pa gen kilti sa a ki se frekante bibliyotèk, donk nou eseye non sèlman ensite yo pou yo vini, e motive yo, sansiblize yo. E answit nou kreye dè aktivite tou anndan espas la. Pa egzanp, e m gen yon aktivite ke mwen kreye de pa mwen menm, kote ke m ap fè ti fòmasyon a jèn yo chak jedi, kote ke m reyini kèlke jèn, fè ti fòmasyon avè yo pou montre yo non sèlman ki enpòtans sa genyen lekti genyen, e answit tou ede yo amelyore e kapasite lengwistik yo, e answit kapasite nan ekriti yo tou. Donk se konsa nou eseye motive yo pou nou kapab genyen yo nan bibliyotèk la. Byen ke gen de bagay ke nou bezwen nan espas la ke nou poko ka genyen. Pa egzanp, nou poko gen elektrisite. E nou bezwen pou, si nou gen elektrisite, n ap gen plis kapasite, kapasite akèy la ap yon jan plis amelyore paske anpil jèn ap vini. Depi gen elektrisite, n ap kapab genyen plis aktivite tou nan espas la. Ok, men bibliyotèk la ki la, nou konnen defwa e l ap bezwen ogmantasyon liv, e l ap bezwen e lòt bagay ki pou akonpanye l, paske se yon espas de jou an jou, l ap bezwen yon bagay anplis, men kòman sa jere? Èske nou gen swa dè enstans ki akeyi nou, swa ki ba nou èd nan yon fason pou nou kapab toujou kenbe bibliyotèk la an vi? Pou lenstan, m kapab di w ke nou ap chèche, nou ap chache, men menm si ke nou poko ka jwenn, men n ap chache. Paske nou panse avèk tout sa yo, nou panse ke fòk bibliyotèk la rete an vi, fòk nou gen liv, e fòk nou peye pèsonèl ki nan administrasyon an, byen ke fòk nou ba l yon frè kanmenm. Donk n ap chache pou nou wè kòman nou kapab rive jere tout sa yo. Ok, men kòman e fonksyonman l, kòman l ye, kòman yon timoun ka fè e gen aksè avèk yon liv? Donk èske nou menm swa nou bay aksè pou timoun nan al lakay li oubyen pou timoun nan frekante bibliyotèk lan, kòman sa ye? Èske l bezwen yon kat tou sa? Donk, evidamman, kòm tout bibliyotèk, pou w gen aksè a yon liv, pou w al lakay ou tou sa, ou bezwen gen yon kat bibliyotèk. Avèk kat la, w ap gen aksè pou w fè prè e pou w vin pote liv la tounen nan yon espas de tan ke moun ki responsab la gen tan pou fè sa. Men kat la ka evalye a yon kantite kòb konsa? Li evalye a 250 goud jiska 400 goud. 250 goud. Konbyen tan kat sa ka dire e timoun sa ki fè kat la? Li valab pou 1 an. 250 goud pou 1 an. Ok, e si toutfwa yon timoun pa ta gen kat, èske li menm li pa ka gen aksè, si l ta vle fè yon ti chita la, e pou l li yon liv, èske l pa ka gen aksè avè l? Evidamman wi, paske espas la se pou jèn yo li ye, e pou tout timoun li ye. Donk, si ou pa gen kat, ou ka toujou vin nan espas la, w ap fè lekti anndan espas la. Men ou p ap gen aksè pou al lakay ou a liv la. Men, orè fonksyonman bibliyotèk lan, se kilè? Bon, nou fonksyone du lundi au samedi, de 8 è jiska 5 è. 8 è jiska 5 è. Ok. Ebyen, m panse bibliyotèk la li menm li gon resous kanmenm paske si l fonksyone de 8 è a 5 è, moun ki responsab li an, sa vle di li gen yon frè. M kapab di nou menm nan òganizasyon, paske se yon òganizasyon, nou jere yon ansanm de bagay, byen ke nou pa di nou bay moun nan yon salè, paske nou pa gen gwo fon, men n ap chèche pou nou wè kòman nou kapab jere moun nan. Tankou pa egzanp, mwen menm, m toujou bay tout mwen menm pandan, depi lè m disponib, m travay, epi menm gon moun nou mete nan espas lan, ki la menm nan travay de 1 è a 5 è. Aprè sa, nou menm ki nan òganizasyon, nou bay, nou fè benevola pou ke espas la kapab toujou rete an vi.